Good morning, bonjou tout moun, kijan nou ye la? Kijan weekend nou te ye? E maten an, kijan l ye la? Well, pase yon bon jounen, di Bondye mèsi n al dòmi, nou leve, e kounye a nou gen fòs pou n al travay, pou nou fè sa nou gen pou nou fè. Right? Mwen m te pase yon bon weekend, m di Bondye mèsi. Maten an, m sipoze nan travay la a 8 è. M nan travay la depi a 6 è 17. Paske vandredi m te fè enpe mistake nan bagay yo te ban m fè yo. M oblije vin nan travay depi a 6 è 17. M chita anndan ofis la pou m ap korije tout sa m te fè ki pa bon nan vandredi yo. Paske m pa renmen moun reprimande m. Ou konprann? Well, maten an m di Bondye mèsi m la. M ap fè lajan. Honest money, that's what I'm about to do. So get up, epi al fè sa nou gen pou nou fè. Ke Bondye beni nou. M gen yon dam ki antre la, so m ap oblije fèmen. Pase yon bon jounen tout moun, ke Bondye beni nou. Good morning, have a blessed one. Later. You alright?